Nou imajine nou on konkou ap fèt, gen pwoblèm pou vote. Wi, jan m te di l lan, m konnen lè w ap fè yon aktivite, jan w te prevwa pou l byen pase a, gen de ti pwoblèm ki ka fè. Gen de ti pwoblèm ki ka pase, ki ka fè sa ou te, jan w te prevwa pou fè l lan, li pa fèt konsa. Sit lan pa mache, m ka konprann sa. M ka konprann ke sit lan pa ka mache. Men, si yon sit pa ka mache pou, si yon sit mache pou yon kantite moun, ok, si yon sit mache pou tout moun, epi gon rès moun, gon grenn moun li menm li pa mache, sa n ap fè? N ap kanpe jwèt lan, n ap kanpe vòt lan, pou yo pa gentan vote pou lòt kandida yo lè l bon, lè l bon kounya n ap, men m pa ka konprann yon sit pa mache, nou kontinye pwolonje l, mwen menm mwen la, sa se vrèman m pa ka konprann bagay sa. Si ke sit lan li pa ka mache, wè mwen menm m te di m p ap pale men m oblije pale, paske se yon jeu li ye. E si Ariana fini an dènye nan vòt lan, yo pral voye l jwe avèk moun ki fini dènye nan jeu de maison yo. Jeu de maison yo pafwa ka gen, pafwa ou pa ka, ou ka pa gen tou. Toutotan ou ka gen nan vòt lan l pi bon pou ou. Dayè, jwèt Lyon yo pa menm gen anpil pwen. 30 pwen. Hein, 30 pwen. Pandan vòt lan gen 100 pwen ladan l. E ou pral, e si w pa chwazi moun nan men kè kè an nan men l lan, w ap mwens 75 pwen. Hein? Mwen menm, m twouve sa tèlman enjis si on jwèt ap fèt, gon moun ki pa ka vote, yo rele nou, yo di nou gon moun ki pa ka vote, n ap stope l. Toutotan y ap vote pou moun ki premye a, toutotan l ap difisil pou nou menm ki anba nèt lan pou n gentan rekipere nou. Pou n gentan, l ap difisil, l ap difisil, m pa konprann sa. M pa konprann sa, m konnen ka gen dè wo e dè ba, jan nou te prevwa l lan, sit lan ka bay pwoblèm pou tout bon vre. Men di moman ke l ap bay pwoblèm pou yon kantite moun, tou kanpe vòt lan, n ap di nou kanpe vòt lan pou yon moman, paske gen yon moun, gen tèl kandida, yo pa ka vote pou li, nou pral jere sa aprè n ap fè sa nou gen pou n fè an. Sa nou di m di? Yo pa bay aksè pou vote. Menm mwen menm mwen pa konn kòman fè yo pa bay aksè pou vote. Mwen menm nan plas moun yo, premye bagay mwen ta fè, mwen t ap stope vòt lan. M stope l pou yon moman. Paske yo pa ka, nou pa ka vote pou Ariana. Lòt peyi yo menm y ap vote, y ap vote, y ap vote. Ok, y ap vote. L ap pi difisil pou nou menm ki anba a pou nou gentan rejwenn yo paske y ap vote, y ap vote. Kèlkeswa kandida, li te mèt Ariana, li te mèt kèlkeswa kandida, si ke yo pa ka vote pou kèlkeswa kandida, ke yo stope. Ke yo stope vòt lan yon moman, apre sa yo fin, lè yo fin jere l, y a fè sa y ap fè a, paske la,